Sa fè kèk tan, sou rezo sosyal yo, non jenn gason sa a ap fè aktyalite. Junior Jean Baptiste, yon jèn gason ki genyen sèlman 17 lane, ki kenbe aktyalite a sou rezo sosyal yo sè dènye tan sa yo pa rapò ak akizasyon kòmkwa l ta fè kwè Gazzman Couleur, ki se yon atis de renome entènasyonal, se ta papa l. Nan kèk radyo nan kapital la ak sou plizyè paj Facebook, popilasyon an kapab remake Junior Jean Baptiste k ap eksplike kouman manman l te arive tonbe ansent pou sipèsta. Di jounen ki te samdi 26 novanm 2022 a, nou te debake nan Olympia Sport Bar kote n ta pral kwaze ak gran frè atis la ki se Sonch Pierre, yon lòt ti frè atis la ki se Romane Pierre, e yon zanmi atis la ki se Harry C. Henry e sanzoubliye prensipal konsène a ki se Junior Jean Baptiste. Poze l kesyon pou mande l kisa l konprann de sitiyasyon sila a, Sonch Pierre, gran frè Gazzman nan, te reponn konsa. Se negatif, wi, jan m ap di w la. E misye se la l ye, onorab oto l ye, nan regalite a l fèt, tou prè a la, Gazzman gen fondasyon l deja, n ap toujou k ap ede l. Si l negatif, wi, men si l pozitif, se ankò pli. Si pa egzanp misye ADN nan ta pwouve ke misye se pitit Gazzman, vrèman, a de bra. E ke l pa pitit Gazzman tou, n ap pran misye a de bra, paske se moun Raboto l ye, moun Gonayiv li ye. Mwen di la, bon, pito ta di se pitit Sonch. Non, paske, mwen m p ap kache di n sa, moun ka trankil. Sonch pi jèn jan ke Gazzman. Non, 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 jèn jan, men pito ta di se pitit Sonch. Paske m al antrene ekip Okay, m lage. M al antrene ekip Okap, m lage. M al antrene ekip Pòdepè, m lage. Ou konprann sa m di w la, men pito ta ka di se pitit Sonch, mwen m t ap trankil, paske m konnen. Bon zanmi w la, mwen monte cheval mwen anpil. Konprann men Gazzman, non, se pa verite. Junior Jean Baptiste li menm ta fè kwè se kèk moun nan fanmi l ki te pouse l fè deklarasyon sila yo sou rezo sosyal yo ak nan kèk radyo nan kapital la kòmkwa l ta pitit Gazzman Couleur. Èske l te konn pale deja avèk atis Gazzman Couleur? Kisa ki pouse l te vle fè kwè ke se Gazzman ki papa l? Junior Jean Baptiste te reponn konsa. Enfòmasyon sa a soti bò kot yon matant mwen avèk yon tonton m k ap viv Pòtoprens, men yo pa vrèman konn istwa a vre, paske yo pa janm eseye vin Gonayiv e nan pye fanmi m, fanmi m ki konn anpil bagay de mwen, yo pa janm kontakte a konsa. Men se yo k di m sa, e sa k fè m te oblije e fè de moun akonpanye pou medya. E poukisa yo di w sa? Èske se paske yo ta di ke w sanble ak Gazzman, epi yo menm yo te gen yon enterè kèlkonk? Non, e pa pou sanble. Paske, e tout tan yo konn ap di m sa, mwen m pa yon moun ki konn swiv atis ki fè konpa. A vle di mwen pa janm wè, mwen pa t janm te konn wè vizaj misye, m pa t konn swiv Gazzman. Ou pa t konn swiv Gazzman, donk ou pa rekonèt, ou pa t rekonèt Gazzman menm nan televizyon? M konn wè, m konn wè l nan televizyon men m pa tankou e gad e vizaj li pou m analize yon ta de bagay. E jodi an la, m panse w nan yon pozisyon ki enkonfòtab, kòman w santi w aprè deklarasyon sa yo ki fin fèt sou rezo sosyal yo? Donk e ta sanble se ta de moun ki ta pouse w fè deklarasyon sa yo. E kòman w santi w jounen jodi a la? E bò kote pa m mwen santi m alèz e tonton m e ki ban m tout verite yo, ki konnen, ki konn lè m fèt byen, e li di m kiyès ki papa m, men e pa Gazzman Couleur. Ok. Ou gon tonton ki deja di w sa? Wi. Kòman tonton w lan rele? Pitchèli. Pit? Pitchèli. Pitchèli. Ok. Li ba w kiyès ki papa w? Kounye a ou konn kiyès ki papa w? Papa w kòman l rele? Milo. Milo? Wi. Milo kisa? Kòman? Milo Sena. Kote Milo Sena sa rete? Se moun Pòtoprens mwen tande yo di li ye. Moun Pòtoprens Milo ye? Wi. Li poko janm rekonèt ou, poko janm kwaze avè l nan vi w? Mwen poko janm kwaze avè l. Mwen tande non pèsonaj la men m poko wè l fizikman. Ou poko wè l fizikman, donk sa vle di ou poko fè konesans ak papa w. Non. Jodi a. Donk, e kounye a, ou konvenki ke Gazzman Couleur pa papa w? Wi, daprè sa tonton m di, men N ap tann tès la pou n plis konfime de sa. M pa rekonèt sa. E moun ki di m ke Gazzman te. Gen relasyon ak manman w. Ki swadizan di ke Gazzman se papa w la. Èske l te di w tou ke Gazzman te gen relasyon avèk manman w? An l pa di relasyon. Se tankou yon bagay ki fèt e. Non, w ba l manman w ale konsa. E konsa yo esplike m li lè m Gonayiv. Ok. Moun ki di w ke w se pitit Gazzman lan, kisa li ba ou kòm prèv, kisa l montre w? Li pa ban m prèv non, men. Li jis di ke w sanble a Gazzman? Non, chak lè m ap plenyen devan l, li di, papa w e gwo atis li ye, bagay sa yo. Tonton m sa te Dèlma 2, kounye a l vin avèk, kounye a li oblije al nan peyi l, e Ench, pou l al regle yon ta de bagay mistik. Paske li avèk mistikman. Chak lè m ap plenyen, gen dèfwa m konn mande yon bagay nan kay la, yo di manman m pa t mouri kite yon ja pou yo bagay sa yo, e yo te pouse m fè yon rechèch konsa. Poukisa ou la pou kont ou san ke pa gen pyès fanmi ou ansanm avèk ou? Frè m la, e tout moun ki bò kote m la, e fanmi m paske nan men yo mwen leve. Ou gen yon semèn ansanm avèk yo la oubyen ou gen kèk ane ansanm avèk yo? Non, mwen gen yon semèn e Gonayiv wi men e pa bò kote yo. Ok. Si gen yon bagay ke ou t ap konfime popilasyon an e vi avèk sa k ap sikile sou rezo sosyo an, kisa l t ap ye? Mwen t ap di yo pa enkrimine atis lan, si yo gen pou yo enkrimine, manman m pou yo enkrimine paske manman m ki pa t janm moutre m kiyès ki papa m. Ok. Men jodi an, ou menm ou sètifye vrèman ke se pa Gazzman ki papa w? Wi mwen sètifye. Ok. M panse ke nou pa ta menm bezwen ale pi lwen pou nou kapab konfime ke se pa Gazzman ki papa w, men ou menm, aprè tout enfòmasyon ke w fin genyen, ou konnen byen kiyès ki papa w, sa ka rive ou poko rekonèt papa w, ou poko fè fas ansanm avèk li, men si ta parèt negatif, e pou moun k ap di ke se Gazzman ki papa w yo. Wi, negatif. Pa rapò ak diferant kesyon ke n te poze Junior, antouka, sitiyasyon sila ki mande eklèsi pou kapab genyen plis sètitid fas ak akizasyon si wi ou pa Junior Jean Baptiste ta pitit Gazzman Couleur, Songe Pierre fè konnen kit tès ADN ta pozitif, kit li ta negatif, fanmi Gazzman ap pran responsabilite pou akonpanye Junior Jean Baptiste nan aktivite eskolè ak sosyal li. N ap envite w koute yon lòt fwa ankò Junior Jean Baptiste, Songe Pierre ak Romane Pierre. L ap di w si gen moun ki ba l presyon pou vini. Pa gen okenn presyon moun ban m. Bon, lè m vini an, mwen panse yo t ap gade m mal. Yo jis e alèz y ap fè m alèz avè yo. Y ap destrese w, Junior? Wi. Mwen pa jwenn okenn presyon kote de mwen. Wi, sa vle di nou frape anpil de akizasyon sa yo y ap pote sou nou, sou do fanmiy lan. Paske nou menm menm lan nou pa konsa. Se sa k fè bay Gazzman yo di yo fè l fè sa, se paske yo konnen nou menm nou okipe pitit nou. Èske w konprann? Yo toujou fè sa e nou plis Gazzman se moun ki gen anpil, anpil, anpil timoun l ap okipe. Ki fè ke moun nan fè sa. E non plis tou, gon lòt bagay ankò, yo, misye pa vle di sa, moun ki sekestre l, se sekestre yo sekestre misye. Se kòm se kidnape yo kidnape misye ki pou misye fè aksyon sa l fè a malgre misye pa t dakò, li pa dakò pou l fè l, li di l ap fè vwa a men piga yo te voye l nan rezo sosyo men misye la. Èske w konprann sa m di w lan? Jodi a, se lan Olympia Sport Bar ki se pwopriyete de Guerdes Pierre e ke mwen menm pèsonèlman e se zanmi fanmi lan, m gen pou m deplase, m ap deplase a misye, nou pral fè pati syantifik la ki pi lwen ke zye nou. Ki se ADN nan? Wi, se DNA a, ADN nan. Ou konprann? Nou pral fè li e m panse tou, menm jan nou la jodi a pou nou rann piblik premye entèvyou sa a, n ap rann ADN nan piblik tou sou menm stadium lan e ke swit la, n ap di sa k ap genyen nan swit la, kit pozitif, kit negatif, n ap gen swit la kanmenm. Alcenor Jésulas, paj 9, montaj e reyalizasyon Mackens Louis, Zye Gonayiv. Nou se Zye Gonayiv, Zye Lakay. Junior pral moutre popilasyon an ke l son atis, ke l son atis tou. E m panse ke ou nan de bòn men la. Degaje w bay yon ti bagay, m konnen si coach la pral pwodui w. E pou nou byen di w tou, nou nan Olympia Sport Bar, ki se biznis Gazzman Pierre, alò ki se biznis Gran frè Gazzman. Se gran frè Gazzman Couleur. Gran frè. Antouka, Junior, m panse popilasyon ap tann ou. Antouka, tou pwouve talan w la. Tou pwouve talan w la, e ou nan mitan yon gran fanmi la, epi Gazzman pral wè w la. Gazzman pral wè w. M pa chante san beat. Pa yon ti, pa yon ti bagay. Fè yon ti. M achte lakòb mwen, m woule ladwèt mwen, ye, ye, yon kòmandè k fè m abi, life mwen te vle detwi. Ou fini.